Chè, gad yon doulè. E pa depi semèn nan Toutoun pa janm fè anyen nan kay la. M pa ka konprann anyen non, papa. Èske se yon kout maji pou n al fè oubyen? Di m kisa pou n fè menm. M pa wè sa nan. Ou konn sèvi yon seri lè w pa janm jete anyen. Kounye la m tande w di garay pa. Bon, e tèlman m wè yo pa itil mwen anyen. Yo pa itil ou, papa? Menm, menm. Kòm ou di m jete yon ti dlo, zòrèy pa dwe twò long ke tèt. M fè l pou wè, papa. Mwen m ap jete yon ti dlo, m wè si m pa jwenn yon bagay nan lakou a, paske m grangou anpil, wi. Papa, se Depi avè mwen, anvi bat mwen pou manje, m pa konn. O non Simbi Makaya. O non gwo dyab m pa wè nan gwo tou. M rele w m pa detounen w, mwen konn m mennen w moto touswit la. Konnen m bezwen lajan, m ap touswit fò w vin avè m. Ezili Dantò. Men pa w. M pral wè mwen si m pap jwenn. M di w jete dlo, ou panse e blag. Pou mwen menm sèl tre fanm m regle senpleman. Oh papa, sa w te vle m fè la? Kòman sa m te vle w fè a? Ton vakabon! Papa, m ta di w yon bagay w ap fache. Kòman pou m fache? E kote m pran w papa? Kote m pran nan ye? Ou menm ou vakabon o pliryèl, mwen m vakabon o sengilyè. Papa m oblije w ri sa w di a papa. Ti rat pa konn fèt san ke. Kounye a ou sanlè di m lol la. M tande w di lol. Papa m grangou, ou pale twòp. M pale twòp? A men entèpele yon motosiklèt pou m pa pale ansanm avè w. Ou konn sa w pral fè pou mwen? Ou konn non kle sa? M pa konnen non, koumanse di m non papa. Kle sa rele 13 pa 12. Lè m vwal pa piga w fè m wont non. 13 pa 12. Ok, m wè. Kle sa rele pens. Pens, ok papa. Lè w klanmse. 13 pa 12. Oh, papa, e pa sou mwen w ap eseye papa. Oh, eseye la konsa papa. Lè w klanmse ba la klip pou w redi l. Gad papa m mesye. Sa rele sizo pou koupe fil. Ok. Sa rele kle 18. Sa ka devise bouji jan w wè l la. Wi, m wè 18 la. Sa rele kle 10. M wè 10 la sou li papa. Ou wè l sou li? Wi. Sa rele w mato pikè. Ah, ok. Lè m fin achte vye moto sa mesye, pou m chache lavi mesye, se kòb m ap depanse ladan. Se, gade jodi a la m al yon kote la, se pa youn de kòb mwen depanse. M pa janm ka wè ki pàn moto a genyen. Genlè kabòs pèdi manman a moto a. E sa m pral fè, kabòs ka pèdi manman a moto a, m al gade kisa l genyen. Se pa sa, li p ap kenbe yon goud nan pòch mwen mesye. O, Bondye, ki mal pran, èske yon dyab m pran? Ki fè m ap fè m pase tout mizè sa yo. Sa k ap pase konsa? Si fè pa t koupe fè, machann pa ta viv. Ou wè sa m di w la, papa? Ban m, ban m, ban m. Bon, papa, ban m koumanse. Mizè ankò, mesye. Ah, gen pral trouve yon solisyon. Moto a. Mesye. Mwen ta vide w la, wi. Si fè pa t koupe fè, machann pa ta viv. Sa a gen la menm. Chè, sa mwen. Moto a banm pwoblèm pèdi ma m pa konn sa moto a genyen. E mwen gra anpil wi, sa w manje konsa menm? Pèdi ma m te pi gwo nèg. Depi lè m fin achte vye moto a pèdi ma. M pa konn si se kèk dyab ki pran, m pa konnen pèdi ma, moto a vle mache byen. E li pa stat ditou. Stat la pèdi ma. M gade tout sa k genyen pèdi ma. M pa ka konn sa k pase pèdi ma. Chè. Enben sa k dwe fè sa? Piga sikre entegre l ki sote non. Di ma, se ou k pral, se ou k pral di m ki pa n. Vye moto a gen paske se sou li m chache lavi pou timoun yo, pè Dima. M wè sa, li gen dwa gen 2 pàn la tou wi, li gen dwa gen pàn lè tou wi. Bon pè Dima se ou k bòs, se ou k konnen bon m pa konnen, e ou k bòs. Li ka gen pàn lè tou, m al tcheke l pou m wè. E sa m ta anvi di tou wi papa, menm ke m pa fò. Bat li fè m wont la. Pè Dima m kwè nan ou wi. Non m ap ranje l ba ou. Pè Dima m kwè nan ou. Ou pa bezwen pè. Pè Dima m di m kwè nan ou. Ou pa bezwen pè non. Ou e sa m te di. E nòmal wi sa m di a wi. Sikre entegre a pè Dima. L an pàn sikre entegre lè fini li an pàn lè. Si nèg wap fè m achte yon sikre entegre pè Dima kounya m pral fè sikre entegre ankò. Wi e konsa wi. Paske pou pàn lè a pè Dima li ka pàn lè a men m pa kwè sikre entegre a pàn. Sikre entegre a sote tou. E sa k fè l pa ka pale ou pa tande lè l stat se woum woum li fè. Èske l ka stat? A ben oke pè Dima. Konbyen kòb wap ranje l mwen? Monchè. Mendèv la. Monchè, e kòb 100 konte wap bay. Se jan m wè motosiklèt sa la. Sa la gwo vre mesye. Jan m wè sa la e kòb 100 konte wap bay. Ebyen, pè Dima kote yo vann lè aksidan te gen bò isi a. Monchè, w ap sòti. W ap pran bay sa. Lè w rive, w ap di w vin achte yon galon lè. Yon galon lè? Wi, nan magazen kote, nan boutik kote yo vann An lè yo. Kote w te achte sik entegre an lè yo. Ok, ok. W ap jwenn, pase nan plizyè boutik, w ap jwenn. Ok, ok. Epi kou nou ye la, kou vini, w ap jwenn solisyon. Ok, Pè Dima. Bagay serye m di w wi. Pa gen pwoblèm, Pè Dima. Wi. Men Pè Dima, m al dèyè l wi. Wi, e pa bliye mache avèk ti lajan nan pòch ou. Anben ok, Pè Dima, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm. M ap vini. Se la m gen pou m pase, mesye, nan peyi sa. M achte yon vye moto, vye moto a fè pou fè m pòv. Kounye a la, tout sa m bezwen se lajan. Kounye a pou yo voye m al achte lè, m poko konn kote m pral jwenn lè a. Mesye, ban m degaje m, m ap achte l wi, paske bon, li pou yo deyò. M vin achte. Sa w bezwen? M vin achte yon galon lè. Pa vann lè bò isi a non, e anwo wi ou ka jwenn. Se bon. Sa fè se lè anwo kounye a. Men mèsi, pa gen pwoblèm non, m pral gade m wè si m te ka jwenn lè a anlè. Enben oke, m pral dèyè l anlè. La vin ap pale m de lè, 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 m pa konn sa k lè a. Lè l vin achte la? Wi. Men ala nèg sòt. E pou wè pè Dima k ap fè l fè tenten konsa wi. Tèlman yo malfèktè. E m pap dekouraje. M vin achte. E, sa w vle la menm? M vin achte yon galon lè. Pou konbyen w bezwen menm? Yon galon, yon galon. M pa konn pri si yon galon. Pa gen pwoblèm. Kot galon? Konbyen l vann wi? E ou ka bay 60 dola. 60 dola. Enben vann mwen yon galon. Vann mwen yon galon lè. Plen lèt? Wi, yon galon lè, yon galon lè. Yon galon lè. Vini non menm, vini nou tout tounen ga nou menm. Vini nou ri nou menm nan video. Oh, ok. Ok, mèsi. Bòs la men li bòs la. Del men lè la ban. Wi, m te di w sa. Men men lè a bòs la. Ok. Ala lè lèd tou. Bon, bon. M bouche l wi papa. Ou bouche l? M ap resi pran lari a. Bouche l pou lè a pa ale. Lè sa, e li pral ranje motosiklèt sa. M te pale nou. Se. Tonton mèt vin chita bò, ou mèt vin chita bò isi. Ok. M pa ka pa ri. Oh, non, fò m pa ka. Non, ou mèt chita la. Ou pa se pa ka gade, ou mèt ret la. Bòs la, m pa, ou pa di m al achte ka met sou li non. Si yon galon, m achte yon galon. Se, o le syèl papa. Ou konn sa w pral fè mwen la? Motosiklèt ou a gentan ranje. Bon, ou pral pran bagay mwen. Ou prale, ou pral lòt bò w ap jwenn, ou pral achte yon daypè. Ou konnen l renmen poupou nan dè. Ah, bon. Pral achte yon daypè lòt bò a mwen pou met ladan. Bon, m pran. Ebyen, pa gen pwoblèm konsa. Depi se ou ki di m bòs la, m prale. Tout sa w di m fè, m ap fè. Ou mèt ale. Bòs la, m pa gen pwoblèm. Tout sa w di m fè, bòs. Ou mèt tounen nan ti kadè. Bòs la, pa gen pwoblèm. Se bòs yo k ap travay, m pa gen pwoblèm. M p ap dekouraje. Konn sa nou pral fè la? Monchè papa, jan m wè bagay la la pyès pwoblèm mwen gen la m pa wè w ka regle l non. Papa m pa wè m fè vye bagay, m pa pral pran kou pou ou non papa. Mwen menm konpè m pral kite jèn gason demoli. Konpè m pase vye bagay, moto nonm nan konpè m. M ap kite anyen di dwat an motosiklèt la l pa Oh, monchè, m ap gentan demoli non papa. Al sere sa, al sere sa. Wi mache tout sa wè sa m resi pa jwenn li se daypè. Se m pa konn sa m pral fè. Se oh! Hey hey! E pa vre. Mezanmi! Pou tout mizè m pase la yo kounya kote pèdi ma mesye. Haa bon mesye se kan m pran m konnen vre mesye. Apa se kou w konnen. Yo te di m sa, fò m ta pran nan kou a. Mesye! Se kou w konnen vre. Depi sou non garaj la fò m ta wè sa. Se kou w konnen. Bon! Pa gen pwoblèm, m di lajan bon. M pral wè w nan poul. M pral silo nan poul. M pap.